Lanmou youn pou lòt, mwen te kwè se pi gwo kle ke nou kapab itilize pou nou ta retire tèt nou nan sa nou ye a. Nan sa nou ye a, se lanmou nou ke nou pa genyen pou lòt. Se viv nou pa aprann viv ak lòt. Nou pa aprann viv avèk zanmi nou, nou pa aprann viv avèk paran nou, nou pa aprann viv avèk vwazinaj nou. E menm o nivo de travay nou, nou pa aprann kolabore. Kidonk, kote sa prale? Si nou pa aprann gen lanmou youn pou lòt, si youn pa aprann sipòte lòt. Mwen te kwè nou rive nan yon sitiyasyon kounye a la, youn dwe sipòte lòt, youn dwe dyaloge ak lòt, yon fason pou nou retire tèt nou nan sa n ye a. Paske si nou pa chache kolabore nou, nou pa chache mete tèt ansanm, pita sa ap pi tris. Anfèt, imajine w ou nan yon peyi kote ke menm gouvènman w lan, otorite k sou tèt ou yo pa gen lanmou pou popilasyon an. Sa tèrib. Sa tèrib wi. Kidonk, nou menm jèn, fòk nou manyè chanje fizi n depol. Panse, fè yon lòt panse. Panse a se kisa l ye? Jan ke m ap fè l la la, chak grenn nan nou, chak jèn ki gen ti tan, pafwa monte sou rezo sosyo yo, pale, pale, pawòl la vo anpil bagay. Pale, m rete kwè ak lapawòl, gen anpil chanjman ki kapab fèt. Si tout fwa ke yon lòt, bon, kòman m ta di sa, gen anpil peyi ki ouvri pòt yo pou Ayisyen rantre, pou jèn rantre. Imajine nou, si peyi sa yo ta gen konpòtman peyi nou genyen, si peyi sa yo ta gen konpòtman Ayisyen genyen, ki ka nou? Ki ka nou ki kite lakay nou, ki sòti k al chache lavi miyò? Ou wè sa k t ap pral pase? Kidonk, ou rive nan yon peyi, ou pa gen manman w la, ou pa gen papa w la, ou pa gen sè, ou pa gen frè la. Ou vini. Yo resevwa ou, ou viv ladan l, w ap fonksyone ladan l. E ou pa konn pou ki lè w la, paske lakay pa ba w anvi, lakay pa ba w espwa. Kidonk, li ankò tan pou nou panse ak sa yo. Si sosyete kote nou ye yo, sosyete kote k ofri nou pou nou rantre lakay yo a, si yo t ap goumen avè nou, si yo pa t vle wè nou, si yo t ap rache nou, si yo t ap touye nou, tèrib. Ki vle di nou menm, nou pa ka viv ak pwòp tèt pa nou. Men m rete kwè nou kapab chanje. Nou kapab chanje. Se chanjman an, m konprann ke li kapab vini de jodi a lan demen. Men, apati de jodi a la, nou ka kòmanse. Kòmanse a se jan m ap fè l la la. Chak grenn jèn, menm jan yo itilize rezo sosyo yo pou sal imaj peyi nou, pou bay move imaj, pou vann move imaj. Men m rete kwè menm jan tou nou menm jèn nou kapab pran rezo sosyo a tou pou nou itilize l, pou nou fè vwa nou pase, pou nou pale avèk jèn parèy nou, pou nou pale ak pèp nou an, pou nou pale a popilasyon an, pou nou pale a chak grenn zanmi nou. E chak grenn zanmi nou len a lòt fè l menm jan, fè l degaje konsyans nou, pale, pale, monte sou rezo sosyo yo, pale. E m rete kwè chak grenn moun k ap tande l, k ap eseye fè l menm jan, k ap pataje l, m rete kwè arive yon lè n ap gen yon repons ke nou ta gen bezwen an. Ou rive nan yon moman kote ke menm, m kapab di menm legliz pafwa, ou wè pa gen lanmou. Pa gen lanmou pou fidèl yo. Pa gen lanmou vre. Kidonk, m rete kwè nou kapab chache jwenn ti kal lanmou. Chache jwenn lanmou pou nou kapab viv youn ak lòt, pou nou kapab pote yon chanjman. Chanjman se pa lòt moun ki pral pote l pou nou. Chanjman se sou nou pou l kòmanse. Chanjman se nou menm ki pou fè l. Kidonk, sa di lè w ap gade seri de bagay k ap pase. Sa tris, tris. Kidonk, ou nan yon peyi kote ke ou pa viv oprè fanmi w, w ap viv odeyò de fanmi w, w ap viv odeyò de peyi a. Men imaj sa yo, Sa k ap degaje yo pafwa, yo fè tris. Yo pa kite lespri w an pè. Ou oblije ap domine paske lè lòt moun ap gade l, lòt nasyon ap gade l, y ap wè ke nou menm nou pa ini nou. Pafwa sa konn vrèman tris ou gade wè nan peyi kote w ye a, lòt nasyon, e menm nasyon lan. Bon, pou gen pwoblèm nan peyi etranje kote w ye a, kote anpil nan nou ap viv, anpil nan nou ap viv nan divès kote. Men anpil fwa pou gen yon pwoblèm a yon moun, se ap pwòp Ayisyen parèy ou. M rete kwè li tan, li lè pou nou sispann goumen antre nou. Li lè pou nou chanje panse nou. Li lè pou nou panse yon lòt jan. Paske li parèt trè trè lèd, li parèt vrèman sal, li parèt vrèman di pou nou menm Ayisyen. E m rete kwè si nou fè l menm jan m ap fè l la la, n ap ka gen yon chanjman. Se te Jean Frenel, zanmi nou. A la pwochèn.